zanmi pa m, sa fè lontan nou toujou ap pale, men m pa janm tande w, sa fè kèk jou. Monchè, on pwoblèm telefòn papa. E telefòn vann chè, nèg p ap travay la. Bay telefòn sa bay pwoblèm. Ou konnen la pou achte telefòn kounye a, fò ta gen 10 000 peso. Kisa? 10 000 peso? Klaro. Ah, mwen menm se priz m pran sou vwazen an, mwen menm. Monchè, m gen anpil bagay m te vle pou nou pale ansanm, Maestro. Pandan nou rankontre la, m ta byen pwofite pou nou pale yo. Ebyen, pa gen pwoblèm, men yon plas la nou pral chita epi n ap pale. Monchè, men. Bon anpil, menn. Anfen, paske m santi m pa konfòtab ditou, jan m te di w la talè a. M pa konfòtab paske vi a pa bon, Maestro. Monchè, m p ap ba w manti, maten an, frè m, apèn m ouvè pòt la, m jwenn yon 5 peso atè a, m fè sa pou m pran, papa. 5 peso a pete kou, m kouri dèyè l, m pa ka kenbe l. Ou pa jwenn li? Non. Monchè, mizè a rèd vre, Maestro. Monchè, ann nou chita pou nou pale, Maestro. Ann tou chita la, menn. Ah, monchè, gen bagay pou nou pale, menn. Wi, menn. Sa k pase? Monchè, m gen kèk tan m ap viv nan peyi a, menn. Men, gon pwoblèm ratman travay, menn. Travay pa fasil. E nèg bezwen lajan pou viv, menn. Monchè, ou wè lavi sa? Se a sapat, wi, l ap bat moun. Tèlman pa gen lajan, wi. Moun nan mizè. Monchè. Manje moute, kay nan mouda w, ou pa ka peye kay. Ou konn sa k pi bèl la nan istwa, Maestro? Moun Ayiti panse ke ou nan ben, w ap fè lajan, pandansetan yo pa konn kisa w ap mennen nan tès nan. Monchè. Sa se yon gwo mit li ye wi. M konn tande y ap di nan machin, ou wi, entèl vann bagay li, l voye pitit li Sendomeng. Pitit li pa janm voye anyen ba li wi. Klaro. Monchè. Poko. Pandansetan w ap di sa menn, m gon ide wi menn. Ki ide li ye? Ah, pa jwe bòlèt monchè. M gon boul wi. Sa w di m la? Wi, m gon boul. Ah. Sa m ap fè? M santi sa ka bon. Non, sa se yon boul si, yon boul si. Èske w si boul ap soti, maestro? Bon, wè, depi jodi a la, pou m fin jwe l la, m ap tou kòmanse al achte kredi. Jan w wè m sexy a la, fò m gwo. Sa bon, sa bon. Monchè, maestro, bèl ide. Wi, enben ann ale. Monchè, bèl ide, monchè. Bon bagay. Nou prale. Enben ann ale. Ann ale, maestro. M ap antre lwa bitasyon an, konnen mwen la e. M ap antre lwa kafou a, konnen mwen la o. Lavi a. Exactement, ma chérie. Ou di ke ou renmen evanjelizasyon. Ah, men se misyon nou sou latè. Antanke disip Kris, antanke sèvant de Dieu. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm, m resevwa mwen menm se yon konseyè de koup la, men sesi, se yon sa. Papa, papa, n ap travay pou Bondye, malgre difikilte, n ap toujou kenbe djanm. Kou a ban m m travay, se pou travay nan lakou a. Mwen nou pa vin jwe isi non. E granmoun nan nan kay la. Si m ap antre, m ap antre lwa bitasyon an, konnen mwen la e. M ap antre o lwa kafou a, konnen mwen la o. Lavi a voye m jete o sou pwen an. O leva, o leva o, konnen mwen la o. Non, ou vini granmoun. O granmoun. Ou vini granmoun. Pa gen pou m di ou vini wi. Vèvè a trase, vèvè a trase. Vèvè a trase. Gade ki jan yo byen ba. Gade ki jan yo chita. Gade yo chita ya. Vèvè a trase. Toujou gen yon bòkò m ap chache la, yo di m rele bòkò zago, nou pa konnen non nan zòn nan. Ah, bòkò, bòkò zago, men kote w rete? Ah la, nan kay sa a? Ah ok, pa gen chen non? Ah ok, mèsi anpil. Bòkò sa rete lwen papa. Fò e la yo di m? Wi, e la wi. Ouf! Onè! Pa gen moun? Ouf! Pa gen chen non? Pa gen chen. Ok. Kòman nou ye? Nou pa pi mal. Monchè, m ap chache bòkò zago la yo di m se la bòkò a ye. Bòkò zago, wi se la. Wi se mwen k batikan bòkò zago. Ah, ok. Ou ka antre. Papa! Kisa k genyen? E, on moun ki vin kote w. Antre, antre. Antre. Ok. Kanpe kote w ye a gason. Ou debatize. Bay chèz pou l chita. Chita. Zanmi, e pa jodi a non m ap mache la. M ap mache nan lari. W ap mache lontan. Ou gade nan lari lontan, wi. Monchè, ou ret lwen. Epi m panse se yon kote pre. Monchè, ou menm moto m pa pran non. Konnen w pa konnen, li pa lwen. Oh! Lè m ap tounen, m ap oblije pran yon moto. Ou konnen, moto a pa fasil bò isi non. Moto pa fasil bò isi. Ebyen genlè se apye m ap retounen ankò. Bon, ou te sipoze fè yon moun ki gen moto vin ansanm avè w isi. Ah, m pa gen moun ki gen moto monchè. E m, sa m ap regle a tou, ou konnen depi w ap vin avèk moun, yo pral di men sa w vin fè, men sa w vin fè, men sa w vin fè. Epi apèn m avèk konpè a, ou fin pa jwenn nou la. E nan bèk nou ta pral ale la wi. E nan bèk nou ta pral ale. Bon, si m te jwenn ta, m vo dèyè ti tabak la pou mwen, ou pa ta jwenn mwen menm. E tabak mwen k fini, epi menm kote a ou wè m vin bagay. E travay ou vin travay, pa sa? Ah wi. Ok. Gen kote sa w pote pou. E sa ou te di m. Men yo, men yo, men yo, men yo. Ban yo non, ban yo non. Ah, ok. Pa dwe mete yo atè. Bay gason lakou bagay yo. Bay gason lakou bagay yo. Moun nan pa bon enfòmasyon, li pa lo kòman travay isi. Men sa y vote. Li di w nou fè bon travay. Wa wi. Men sa y vote yo, papa. Ben. Sa y vote yo. Sa n ap fè? N ap rele granmoun nan. N ap rele, ban m rele lwa a. Rele granmoun nan non. Ban m rele lwa a. M di m rele Pyè Batala. M rele Pyè, m pa wè Pyè o. M rele dyab o Batala. An danse, tout dyab nan wòch yo. Chante, genlè w pa konn chante. Ah, m pa konn anyen nan bagay sa yo non. Rele Pyè Batala, m rele Pyè Batala o, m rele Pyè o Batala, Manòse simbi nan dlo yo. Mwen di, mwen di, mwen rele Pyè Batala. Mwen rele Pyè Batala, mwen rele Pyè Batala. Ey! Ey! Di moun ki rele misye, mwen di ki rele misye. Mwen. Mesye sa k rele w. Ki ay, ay, ay. Gason! Gen lontan m pa pase isi wi. Anpil tan. E ou ki rele m isi? Ala gason pa gen chans. Li pa gen chans menm. Sa k pase, sa k pase, di m non. On ti kleren li pote la. Ti bagay djobyon sa yo m pa bwè yo. Pase bagay sa yo, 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 yo. Bon janm sèk. Ban m bay balèn nan pou fè demann. Fè demann ou. Fè demann ou nan sa. Tout sa w bezwen. Tout sa w bezwen an, lage l mete l la. Sa w bezwen. Tout sa m bezwen. Tout sa w bezwen. Di l nan balèn nan. Wi, tout sa w bezwen. Di l nan kè m oubyen. Sa w vin dèyè a, di l la. Di l fò oubyen di l nan kè m? Di l nan kè w, di l nan kè w. Genlè premye jou w vin kay bòkò. Bon, mwen m pa abitye nan bagay sa yo. Kay djab ou ye la wi, pale vit vit non. Ok, ok, ok. Men ni wi, m fini wi. Di balèn nan papa, di sa li vin dèyè a. Gason! Wi. M wè se moun a pwoblèm, pa vre? A wi. M gen anpil pwoblèm. Men se lwa nan bitasyon papa w ki kenbe w. Lwa nan bitasyon papa w li di w pap janm anyen. Aktyèlman, gon diskisyon k ap fèt nan bitasyon bò papa w. Gon manje fò yo bay, si yo pa bay li, w ap pèdi. Men m ap etire w nan sa. Ok. M wè w vin chèche lajan, pa sa? A wi bon. Ou tonbe aplon. Ou vin gon boul bòlèt nan men nou. Se sa menm. M pase twòp mizè. M konnen w wè. M konnen w wè. N ap bay boul bòlèt? Wi. N ap bay bòlèt. Nou menm nou gen sa n gen pou n gen gaspiye isi. Ou konn kòman n sèvi isi? Ou wè nèg nan mapou a nou te bay boul bòlèt la, li rich, li achte kay, li achte machin. Men l te peye tou wi. Si w pa peye, w ap mouri. Bondye di nou ale par tout le monde, preche la bonne nouvelle. Moun ki kwè yo ap repanti, moun ki pa kwè yo va kondane. Wi sè Rosette, se sak fè mwen menm mwen renmen fè evanjelizasyon. Men se sa, sa n ap fè la, donk m panse ke lè n jwenn yon moun nan lari an oubyen patou ayè, swa nan kay oubyen mwen renmen evanjelizasyon nan kay yo tou, konprann sa m di w la? N ap bay misye boul bòdi. Men ou konn kòman ye isi. Se apre w genyen ou vin peye. Se si travay ou mache w ap peye. Ou kwè w tande? N ap travay pou ou. Nou gen ti bèt sa la, li ka ban nou l. L ap bay li, l ap bay li. L ap ban nou l. Ban m blamò w. Fwote de blamò ansanm. Mete blamò kote solèy leve. Di sa w gen bezwen an. Ou gentan fin pale? Ok, gason. Aswè a w ap dòmi, gason. Lè w ap al dòmi, w ap dòmi toutouni. Jan manman w te fè w. Fò w tande. W ap dòmi jan manman w te fè w, gason. Enben w ap vin pote repons ban nou. Sa vle di m pa bezwen dòmi avèk fi? Ou pa bezwen dòmi avèk fi, gason. Sa a w ap lage nan premye kafou a. W ap pase a. Epi sa a limen bò tèt kabann nan. Epi nou ba w boul bòlèt tou wi, gason. Ok. Si gen, m ap pran. Si pa gen, si w pa vin peye tou, gason. Gen sou pa 500, chofe sou li. Voye ale, gason. Chofe sole, chofe sole, dja. Epi ale pa di nou ale, gason. Si gen, m pa pran. Si pa gen, m pa manje. Gen sou pa sole, chofe sole, djab yo. Si gen, m pa pran. Si pa gen, m pa manje. Konprann sa m di w la? Wi. Vwala. E gen moun yo pafwa lè w di yo ke Jezi ap retounen, yo pran sa banal, yo pa kwè ke Jezi ap retounen. Men Jezi ap retounen kanmenm. Ke nou vle l ou pa, yo kwè l, yo pa kwè l, li pral Wi, sè Jezi ap retounen. Exactamente. Nou pa bezwen travay la n ap fè a. Non. Nou touche deja. Mwen menm, sitou mwen menm, m touche deja. Pou kote Jezi sot ansanm avèk sè fòde nou preche levanjil la. Exactement. Fò n di lòt yo ke Jezi se sovè a, li pwomèt nou nan. Ya. Wi, sè, menm ke y ap joure nou, nou sipoze bay verite a. Oh yes. Nou sou latè. Antanke disip Kris, ke se sèvant de Dye. Konprann sa m di w la? Mwen menm, mwen resevwa mwen menm son konseyè de koup la, e sesi, se yon sa. Yo! Bagay ki bèl wi menn. Ha! Se pa Ayiti nou fè kòb la menn. Ah, ou pa sèvi nenpòt moun non papa. Oh, bon m te di w sa menm. Ou gen chans. M te di w se yon boul si. Vwala. Ou pa m tou pase chanje rad pou mwen. Jodi a n ap selebre. Wi. N ap selebre viktwa sa. Wi. Ah, nou gran nèg pou tout vi an nou nèt. Ah, nou pa ka pa gran nèg la vre. Jodi a e patou m ye. Wi. Bòs pa m. Bon m te gentan di w m ap fè kòb la. Monchè. W ap konn jòj. Ou wè kounye a la frè. Men sa n ap fè, man. Nou fin gen lajan. Pase fò nou boule kòb sa, mesye. Fò nou boule l. Se yon kòb nou deja gran nèg, nou gran nèg nèt. Nou mèt pa janm travay ankò. Jan peyi Sendomeng di menn. E pa ti kòb non, nou fè kòb sa la. M sezi. Ou fou. Ou wè kounye a la. Ou wè kote nou fin fè kòb sa, nou pral vire an gran nèg. Kounye a se fanm sou fanm nou pral genyen, papa. Fanm sou fanm. Ah, w ap konn jòj. Kite m pran ti pyè m, papa. Oh, Bondye. Jodi a m gran nèg. Ah wi. Ah wi. Monchè bèl bagay maestro. Pa gen de gran nèg papa. Kisa nou panse? Monchè, monchè lontan w te renmen fanm wi. Ah monchè, bon m toujou renmen fanm. E pa kesyon lontan m te renmen fanm. Se kounya m pral gen fanm. Bon lè m pa t gen lajan m te renmen fanm. Kounya m gen lajan monchè. Gad yon kòb bòlèt mesye. Ah. E konsa lajan bòlèt te dou. Pa mantè. Monchè. On nèg met on ti kòb deyò fè on milyon. Monchè, m te gon ti fanm ki t ap ban m presyon nèg, ki te di m m pa ka renmen avè l. M pral wè si m p ap ka renmen avèk fanm sa. Moun ki gen fo dan pa ka bwè bagay sa non, papa. Mete ankò, mete ankò, mete, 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 mete. Ay, li bon pase nou pa ka kouri a bagay la, fòk menm lè nou bwè nèg la. Ou konprann? Monchè. La bon. Bonsoir, mes garçons. Bonsoir. Oh, men de bèl ti bebe. Wi. Nou chak la pran youn, nou de gran nèg. N ap distrè nou la. Ah wi, n ap. Kòman nou ye, medam? Nou anfòm? Nou trè byen, gras a Dye, nou menm. M espere ke m pa deranje nou, non. Pa deranje nou, non, non, non. Si nou vle, nou ka, nou ap ofri nou. Ah wi. Ebyen, se sa. Men, mwen pase la, anfèt, pou mwen kapab evanjelize. Fè kisa? M pa konnen evanjelize. Pale nou de Jezi. Pale nou de Jezi. Pale de Jezi. Jan nou ye la, jan nou ye la, ou bezwen pale nou de Jezi? Wi, Jezi. Se plezi n ap pran la. Nèg nou ye, wi. Se ou. Gran nèg la, ou avè moun ou ye a, ou bezwen Jezi nan lavi. Sa se klè. Pale m de Jezi ou la la, ou pa ta konn bon. Wala, nou sot fè yon voum kòb la kounye a, gran nèg nou ye. Lè nou t ap pase mizè nou pa t nan Jezi a kounye a, e pa lè nou nan gran nèg la. Bòs mwen, annou eseye tande. Ou menm k ap tande, mwen m p ap tande anyen. Wi. Nòmalman, jan n ap pran la, sa fè m santi ke nou pwoteje sou la. K ap nou pwoteje. Bon, m gentan gen lajan ki bay Jezi. Annou eseye tande. Se vre nou gen nan nou. Men, sa k pou nou se pa Bondye fè nou gen nan bòlèt la. Nou wè jodi, nou pa konn demen. Fi a kout. Wè ti bon konje nan, wè lajan ap pwofite, wè ti bon, men se sa. Pandan m ofri nou Jezi jodi a, se asepte Jezi kòm sovè. Nou p ap regrèt yon jou nan vi ke nou te gen Jezi sa. Se vre. Nou ka konn tande pale de Jezi, men m ta renmen n gen l anndan lavi nou. Se pa tande pou n tande pale de li sèlman, men fò nou genyen l nan lavi nou. Mesye, lè w gen Jezi, m p ap di ke kòmsi w ap ere de tout choz, men anfèt, w ap gen sali w asire, w ap gen lavi etènèl ki p ap janm fini. Oo, ban m montre w yon bagay, masè. Wè lè m potko gen lajan, m t ap mache tankou evade nan lari a. Kounye a m fin gen lajan, w pa wè m? Se pa Jezi w ap pale m la. W ap ankò viv ankò pi, viv pi byen toujou lè w gen Jezi. Wè lè w gen lajan, ou gen Jezi. Tanpri souple frè m. Tanpri souple frè m. Tanpri souple. Ann eseye tande yo. On moun fèt pou w viv, pou w gen lajan pou w mouri. M konnen m gen lajan kounye a m pa bezwen anyen ankò. Men pawòl Bondye a enpòtan tou. Sa se boule lajan. Pawòl Bondye a tande. Se pa m nou mèt pale. Pa two fò ti chita. Jezi Kris se sovè e mèt, li te mouri pou nou, li te asepte pran kwa a, ok, li mouri pou nou, li pwomèt nou l al pare yon plas nan syèl la pou nou, kote l ap ye a se la n ap ye. Donk li ta renmen nou gen Jezi sa. Pa refize Jezi. E si m aksepte, kisa k ap rive? Kisa? Ou aksepte Jezi, donk ou se pitit Bondye, ou se kreyati Bondye, men lè w aksepte Jezi nan lavi w, ou vin devni pitit Bondye. Ou pwoteje de tout bagay. Egzakteman. Ou ka viv san Jezi, men ou pa ka mouri san Jezi. Ahan. Ou wè vi a bèl la, men lè w gen Jezi l ap ankò pli bèl. Ok. Frè m, m fin fè lajan, m gran nèg, m gran nèg nèt nan bagay Jezi a, m pa ladann mwen menm. Monchè, lè w gran nèg se lè w gen Jezi nan lavi. Felisitasyon mon frè. Èske n ap aksepte pran Jezi? M santi fò m mete la. Bondye beni w frè. Amèn. E zanj zansèt yo pran nòt. Menm zanj zansèt yo ap kontan. Priye pou mwen. Pawòl serye frè m. Kisa mwen? Wè jodi a, ou mèt tou fè kwa atè a, gade. Boul. Men sa m di a li enpòtan frè pa m. Kote w wè m nan lari frè m, pa di m bonjou. Antouka, m aksepte. Wè mwen menm, wè mwen menm, m gran nèg, m gran nèg nèt. Bon pou lapèn menm koute la m p ap kite li. Ou mèt pran Jezi la mwen, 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 m pran kout. Bon batay. Oh. Epi gade, gade, gade. Ou konn sa k pase? Wè wout bò lakay la? Pa janm pase ladan l. Maestro. Pa kite m wè w menm. Maestro, m santi si m aksepte Kris, lavi m ka chanje. Lavi w ka chanje? Men lè w pa t gen lajan, lè w pa t gen lajan, e trennen w t ap trennen, gade kijan. Paske l potko fè wout aksyon. Paske l potko rankontre Jezi. Monchè. Donk, piske w vin gen Jezi, paske w potko janm jwenn nonm sa. Si w pa vle aksepte Jezi, m ap pran l. Bon. Se pi bon chwa w te ka fè. M dakò. M garanti w pa p janm regrèt ankò. Ou se zanmi m se vre, men sa ou fè m nan pi bon ke yon zanmi. Ou trayi frè. Bon, jwe yon bòlèt ansanm, nou fè yon kòb ansanm. Kounye a nou gran nèg frè, w ap okipe medam yo, tande k ap di w al jwenn Jezi a. Al jwenn Jezi a. Ki bagay sa? Sa pa vye kepi nan tèt nèg la. Stop la, maestro. Sa pa. Bon, dakò, m ale. Ou pa bezwen enkyete. Pa gen pwoblèm. Jezi renmen w menm ke. Pa gen pwoblèm. Si w wè l mouye w avèk Sèt vès sa pa bezwen kriye. Bondye wè tout bagay. Tray tribilasyon pa w, se kwa pa w. Li pou aksepte Jezi, se aksepte pran kò mete l sou do w pou soufri tande frè m. Jezi te soufri plis ke sa. Ah, oh yes, se sa k fè l di pran kwa w, si w vle swiv mwen, pran kwa w. Men nou menm ki koz misye fè n nan eta sa? Non, Jezi wè tout bagay. Fèmen je w pou mwen. Seigneur bon Dieu, Papa l'éternel, syèl la, nou kontan pou mwen, Seigneur Dieu, avè menm zanj nan syèl yo pa fè gran la, Seigneur Dieu, alelouya, nan ce soir, Seigneur, la ri a, Seigneur, la ri a. Wi, ou menm ki te aksepte vrè vi pou Jezi Kris te vin mouri pou nou sou kwa Kalvè pou nou, Seigneur, kounye a, Seigneur, ki adwat ou, ki se avoka nou, ki ap plede pou nou, sove. Mèsi paske w avèk nou, mèsi men nanm sa nou pote ba ou nan lè sa, Seigneur, nou ap resevwa sèvitè a, Seigneur, nan wayòm ou. Depi jodi a, Seigneur, o non de Jezi, nou deklare ke li bò kote w, Seigneur Dieu. Ke w aksepte, ke w mete non l nan kaye syèl la. Amèn, amèn, amèn. Ke w aksepte, Seigneur, ke non l enskri nan kaye syèl la, o non de Jezi, avèk li, Seigneur Dieu. O non de Jezi, nou resevwa, Seigneur. Amèn. Leve men w anlè, frè m. Leve men dwèt ou anlè. Di, Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Mwen rekonèt. Mwen rekonèt. Ke ou se Senyè mwen. Ou se Senyè mwen. Ou te voye pitit ou Jezi Kri. Ou te voye pitit ou Jezi Kri. Ki te vin mouri pou mwen. Ki te vin mouri pou mwen. Mwen konfese ak bouch mwen. Mwen konfese ak bouch mwen. Ke Jezi se Senyè. Ke Jezi se Senyè. Mwen aksepte ou. Mwen aksepte. Fè m mache avè w. Fè m mache avè w. Fè m swiv ou. Fè m swiv. Fè m pran kwa m. Fè m pran kwa m. Mete m sou do m. Mete sou do m. Pou m swiv ou, Senyè. Pou m swiv ou, Senyè. Jiskaske w retounen. Jiskaske w retounen. Pou vin chache m. Pou vin chache m. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Mèsi anpil. M santi m byen nan li. W ap toujou. Menm si w ap, ou pa jwenn anpil moun k ap pale. Paske sa, ou wè zanmi w yo, sa pa bon. Men a kondisyon se sèl misye ki pa bon. M ta swete m pa nan mizè, m pa nan soufrans. Paske se sèl misye ki bon. Se pou fè Bondye konfyans, zanmi, fanmi, pawòl Bondye di, zanmi, fanmi ap abandone w, manman, pitit, madanm ap kite w, sèl Bondye p ap janm lage w. Dakò. Pran Jezi kòm bousòl ou e swiv li, ou p ap janm regrèt. Avan nou deplase, nou ta anvi konnen kòman w rele. Ya, nou ta renmen pran non w wi. Nou ta renmen pran non w. Non pa m se Christian. Antouka, pa gen pwoblèm. Ebyen, ou ka pase wè nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. Sèlman pa gen espwa pèsonn, se sèl espwa misye m te gen. Pa ta se te lavi pase. Kwè nan Jezi, tande. Dakò. Èske se yon bòn ide m fè mesye? Èske se yon bòn ide? Mwen menm avèk zanmi m nan, nou gen nan bòlèt nou fè yon bon lajan. M kite medam yo fè m aksepte Jezi. Ou kwè se yon bon chwa m ke m fè la mesye? Èske chwa sa m fè a li bon? Bon, m pa gen kote pou m dòmi, se kay misye ke m te desann. Èske m ap gen kè pou m desann kay misye ankò la? My God! M pa vle pou m kòmanse soufri la non. Ak ki kè pou m ta va tounen, pou m ta va mande misye lajan, pou m ta va dòmi lakay misye? Medam yo pran tèt mwen, yo fè m aksepte Kris kòm Sovè e Mèt. Antoulèka, m aksepte pou m soufri pou Kris. Wi, m aksepte pou m soufri pou Kris. Antoulèka, kèlkeswa soufrans, kèlkeswa tribilasyon ki pase sou chimen m, m ap aksepte. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, mesye, kisa m pral fè la menm? Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Men akoz de medam yo m aksepte Kris e m pa gen kote pou m dòmi. Dario se bon zanmi m. M pa t sipoze al nan pwoblèm avèk Dario paske se lakay li m desann. Oh my God, sa m ta dwe fè la Bondye? E m deja pran desizyon m aksepte Kris kòm sovè e mèt e m pa ka tounen sou desizyon sa. Antoulèka, m ap oblije desann kay misye. Jan sa pase pase, paske m pa gen kote pou m dòmi. Dario zanmi pa m. Kote konpè a? Wè la pou lè moman la menm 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 m konnen konpè a. Pa gen moun ki vin travay nan badji a la. Bon m ap touye anba kèk kout zo jodi a la. M pare pou li. Mon konpè! Mon konpè woo! Hey konpè! Ah ah! Vin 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 pran vin pran zo a vin pran vin. M la konpè m la. Vini! Vini m pran kèk kabès. Konpè kòman w ye? Jodi a. Moun yo pa sot travay. Fò nou chofe pwen an, fò nou chofe pwen an. Non, nou pa travay, ann pran ti kout dòmi non. Veye m de pou m te pran w. Ah, konpè, bon, ou dwe m yon pakèt vyèj, konpè. Ah, ah. Ann al gade pou nou. Yo kont konpè. Ah, wi. Non, konpè. Ou pa gen doub 6. Konpè, ou pa konn jwe, konpè. Kisa w fè m la a, baz? Sa k pase? Zanmi. Sa k pase, frè? Imajine w. Nou gen pwoblèm? Nou chita ansanm, n ap sere pwen lajan nou fin fè. Sa k pase? Imajine w, medam yo vin pale nou de Kris. M ka fè chwa pa m. M ka fè chwa pa m. Ou pa dwe fè m sa. W al okipe medam yo k ap fè w aksepte Jezi. Al jwenn medam yo bò kote w rete. Sa vle di ou pa kite m dòmi aswè a? Pa gen kote. Se sèl la m gen pou m dòmi. Tann mwen, tann mwen. Dario, poukisa w fè m sa? Sèl ou konn m gen kòm zanmi isi a, mwen, se zanmi pa m. Dario, pa fè m sa non, baz. Pa fè m sa non, zanmi. Ale, papa, ale. Men, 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 men. Men, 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 ale, papa. Ale. Dario. Hey. Poukisa w fè m sa? Sa gen, sa gen, sa gen. Sèl ou. Ale, papa. Fè m pa wè w isi a ankò. Ale. Dario. Dario, zanmi. Se sèl ou. Poutèt m aksepte Kris la. Pa mete w isi a ankò, tande, papa. Poutèt m aksepte Kris la. Ale, frè. Deplase devan pòt mwen, frè. Ale. Poutèt m aksepte Kris la. Pa gen pwoblèm. Kèlkeswa tribilasyon, m ap aksepte l. Paske pa gen pi bon chwa ke aksepte Kris. Dario, pa gen pwoblèm. Mèsi. Konpè ap ban m zo la, wi. Alimèt an m fini, wi. Konpè, yeswa m fè nwit lan kay bò, kay manbo Janèt. Manbo Janèt ka fini. M pa di w m pa voye w lakay lòt bòkò? Non, ou konnen, li te envite mwen. M bay bwè, m bay bon ti. Lè m di w pawòl Bondye se limyè pou klere chimen m, gade kòman m pa t menm sou li Apokalips la. Se nan Matye m te kòmanse li, Matye 24. K ap rakonte m kòman pral gen lemonn pral boulvèse. Wi, se ki la? Oh, c'est chérie. Oh, ma chérie, j'arrive. Ki te prepare wi cheri pou n al wè frè Jòb la. Donk m ap tann la wi. Ou sa konnen kenbe m la. Apocalypse chapitre 5, pandan fò pale de sa. Ya cheri. Asi, an sa la ye. M kontan wi, nou pral wè frè a, konprann ke men se cheri men ki pasaj ki kenbe m la, se Apocalypse chapitre 5 la. L ap pale m de premye son, dezyèm son, twazyèm son, katriyèm son, l ap pale m de sèt son. Kenbe levanjil la se youn sèl, e sa k gen pou l vini an. Aprè legliz, ki sa k gen pou l vini? Se sa k fè lemonn kòmanse boulvèse sa a. Kòman bagay yo pral di? Hein? Fò n pran pawòl Bondye, se lanp pou klere chimen nou. Yes! Sètadi ke sa se yon vye chapit pou nou li nèt, n ap kontinye nan Apocalypse la, nou nan chapit 5 la, men se Matye m t ap fè. Matye chapit 24. Mwen kontan anpil men. Nou pa tande bri, nou pa tande bri gè a, enhen, lemonn pral boulvèse. Ka remake sa, ou wè jan lemonn fè bagay. Oh, mèsi papa. Ay, jodi sa m nan montay la la pou fòs lapriyè. Seyè papa, se ou ki wa, se ou ki mèt. Vin nan men w Seyè papa, m pral kòmanse la. Ou menm ki se Dye dè dye. Ou va vini o sekou de mwen pandan jounen sa. Seyè mwen pral priye la, pa kite m priye an ven. Ouh! Ayayay. Seyè, tou fò, tou pwisan, Papa nou ki nan syèl la. Ou menm kreyatè de linivè, ou menm ki se Senyè dè senyè, ou menm ki se Wa dè wa, apre ou pa gen ankò, Seyè. Nan minit sa, Seyè, mwen vini la, Seyè. Nan montay sa, Seyè, Dye tou pwisan, mwen vin priye nan pye ou pou kapab fè m gras, Seyè, pou kapab padone peche m yo, Seyè, pou kapab fè gras, Papa. Nan lè sa, Seyè, ou pa gen anyen ou pa kapab fè, Seyè, Dye, Papa. Mwen konnen ou konn. Lagè toupatou. Gè sivil, zòn avèk zòn leve kont lòt. Enhen, men yo la. Pawòl Bondye ya. Men tout bagay yo la. An pasan. E, an pasan, sè Tania, E fòt osi an, nou te priye pou li, pou priye yè, pou pase bay yon vizit. Mèsi sè m. Fòk si nou te jwenn la fè evanjelizasyon. Amen. Oh wi. Paske jan frè a t ap reyaji ansanm avè kòlèg li a. Ya. E l te fè nou, li te di nou sa wi, li di nou konsa se sou lòt mesye a li te gen tout espwa. Nou di non, konte sou Jezi kounye a. Fò nou fè pase a. Wi, se enpòtan. Se vrèman enpòtan. Ya, e se pou fè etid avè l pou l ka konn pawòl Bondye. E nou fò nou ta fè l kado yon Bib. Enpòtan sè m. Sa nan pwojè m pou m fè l kado Bib la. E fòk nou pase wè frè Jòb avan cheri. N ap pase wè frè Jòb avan. Si nesesè n ap priye avèk frè Jòb epitou pou nou fè frè Jòb ale avèk nou m pral ka fè plis la. Ah wi, se yon bòn ide. Mèsi. Ya, pwojè Bib la nan tèt mwen pou m fè l kado. Paske lè yo fenk konvèti konsa, yo fèb. Yo bezwen asistans. Ya. Yo bezwen asistans ou menm ki ansyen nan ya. Fò nou pale ansanm avè l pou l kenbe pawòl la djanm. Paske lè ap gade jan l t ap byen pase deyò a epi pou l wè. Li ka panse se nan mizè li pandan se tan se nan bon vwa ya, se nan bòn vwa li ye. Ya wout syèl la se pi bòn vwa. Mwen konnen ou konn fè gras, mwen konnen ou konn aji, mwen konnen ou konn pale, ou menm ki se Senyè dè Senyè papa, ou menm ki nan pawòl Senyè, ou pa bezwen pè Senyè, lè moman yo nwa Senyè, lè moman lè gen difisil Senyè papa, ou ki vin jwenn nou ankò Senyè, nou tout ki bouke nou tout ki anba chay wap soulaje nou Senyè, mwen konnen ou kapab souple papa fèm gras nan lè sa, souple de twa fwa sen, bay mwen fòs, bay mwen kouraj Senyè, pandan map lapriyè la Senyè, ou kapab desann gras sou mwen, ou kapab desann onksyon sou mwen, fèm gras papa, alelouya, m konnen ou konn pale Senyè, m konnen ou konn fè gras, ou pa gen anyen ou pa kapab fè, mwen konnen ou konn aji, ou menm ki se Yawe de Yawe, ou menm ki se chèf de chèf souple papa, di yon pawòl ou. Sèvis toutalè, donk nou pap fè anpil tan non. N ap annik fin la, n ap tann tou ale. Sa wè. Pou n al wè frè Jòb, pou n priye avè l, pou n al wè frè Christian. Se travay nou cheri, se misyon nou kòm jan nou te di la. Ok ma chérie, thank you. Ok, pa enkyete pou sa cheri, lè m vini m aranje kay la, pa enkyete w baby. Dakò chouchou. Nan pawòl ou, lè n santi n pa kapab, Seyè, ou di rele w, Seyè, w ap ede nou, Seyè, w ap bay nou fòs ou, w ap bay nou kapasite ou, w ap bay nou dimansyon, Seyè, bay nou prezans ou, Seyè, nan minit sa menm, Seyè, mwen bezwen prezans ou pandan m ap lapriyè a, Seyè Dye Toupisan, bay mwen fòs ou, Seyè, souple papa, souple Seyè, mwen lè glwa konnya menm, Seyè, nan lè sa mwen vin lapriyè mwen priye, Seyè, ou kapab fè mwen gras, Seyè. Ou kapab libere m Senyè de pwoblèm mwen yo. Ou kapab libere m de sa m ap andire Senyè. Nan lè sa Senyè papa, sanktifye m Senyè, akonpaye m Senyè, fò nou konn pale Senyè, souple papa. Sa m ap andire m Senyè, nan lè sa Senyè papa, sanktifye m Senyè, akonpaye m Senyè, fò nou konn pale Senyè, souple papa, fè m gras papa, aji pou mwen kote mwen pa kapab aji Senyè, aji kote mwen pa kapab aji Senyè, fè m gras papa, kote mwen konn aji Senyè, fè m gras Senyè, pandan prezans ou la Senyè, pandan prezans ou la Senyè, fè m gras papa, fè m gras papa, fè m gras papa, alelouya, alelouya, Senyè, fè m gras papa, fè m gras papa, fè m gras papa, oh Senyè, Senyè, bay mwen kapasite Senyè, mwen konnen ou konn pale Senyè, mwen konnen ou konn fè gras papa, souple Senyè, pandan m ajenouye nan pye w la Senyè, pandan m ajenouye nan pye w la papa, fè m gras papa, alelouya, alelouya, pandan m ajenouye nan pye w papa, mwen konnen ou konn fè gras papa, mwen konnen ou konn aji, mwen konnen ou konn pale Senyè, fè m gras papa, alelouya papa, fè m gras papa. Pran prezans ou la Senyè Dye, pran prezans ou la Senyè Dye, fè m gras. gras, papa. Au nom de Jésus. Amen. Frè, sa vle deranje w? Pou sa vle frè? Bondye beni w. Frè Job, nou byen pase wè w. Nou konekte, nou tou konekte. Nou pa vle deranje w, men nou tou konekte. E m di Bondye mèsi, e vrèman mwen di mèsi anpil. Tout glwa pou Bondye. Egzak. Wi, e se, ou konnen mwen menm avèk sè Sherline, nou renmen evanjelize anpil. Donk, semèn dènyè ke nou t ap evanjelize, nou jwenn yon jèn gason. E li te di nou li rele Christian. Donk, li te aksepte Jezi. Ou konprann? Li te aksepte Jezi, men li te avèk yon lòt mesye ki te ansanm. Men lòt mesye a genlè te fache, fè kòlè paske Fason li te reyaji anvè frè a. Egzakteman, paske Christian aksepte Bondye deja, li te fè kòlè. Men pandan nou pase kote la, nou ta renmen al wè kòman l ap viv. Nou ta renmen konn kòman l ye. Li t ap trè bon pou pase ba l vizit la, li t ap. Se sa, e li t ap tou fè kado yo. E l ap fè sa. Se sa, e li t ap tou fè epi nou ta pale avè l. Se vrè. E pataje avè l, se bay levanjil. Se sa. Fè sa. An men pa gen pwoblèm. Vwala ansanm avèk nou. E mèsi. Se ase enpòtan, ou konnen, lè moun nan fin aksepte Jezi konsa. Kounye a gade kijan m ap chita m ap bwè kòkòt mwen mesye. Christian te la mesye. Kounye a m fin fè kòb la avèk Christian, gade kounye a mwen menm ki ap pran kòkòt mwen m ap bwè. Christian anraje tou wi. De medam mèt fin parèt kote li, li pa konn medam yo ni an pent, ni an penti, yo vin anonse l Jezi l aksepte Jezi. Ah lavi sa. Papa, mesye o, sa k ta di sa mesye? Chè, piga, piga nèg jwi sa nou pa gen tele, piga nèg jwi sa. Fann w ap di sa Christian. E nou gon randevou avèk yon moun. Nou gon randevou avèk yon moun. Bon nou pral jwenn bò lè tou di randevou. Talè, li lè pito ou tann lakay ou, m pral kot moun nan, e m ap pase dèyè w. E piga w pa vini non. Pase bout sa fò nou jwenn. Monchè, se kesyon kòb nou ap jere. Bon, m pral lakay la m pral chita tann. Wi, ou mèt ale a chita tann mwen, e m ap sot kot moun nan, m pase dèyè w, epi n a jwenn pwoblèm. Men pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Men pa gen pwoblèm. Hein, bagay sa move siy wi. Mezanmi, oh. Ou dòmi pa nan je m map bay tout. Christian manke m anpil wi, Christian, Christian, Christian. On zanmi m pap janm bliye non. Si nap boule ti mizè nou ansanm, nou fè kòb la ansanm, nap selebre kòb la ansanm. Men kounya m pa ka wè kòb la ansanm avèl. Se bon. An ou vine bwè m wè. Kounya ou kite medam nan la di bon Jezi, Jezi, Jezi. A chak fwa m panse a bagay sa, li banm tèt fè mal. Pran pran gout pou mwen mon konpè. M pa ka pran anpil non, yè swa m te kay manbo Janèt nan yon priyè. Mwen m di w manbo Janèt t ap fin dakò w. Bon e nou k pi gwo bòkò nan zòn nan. Manbo Janèt la tou li anfòm wi. Manbo Janèt la anfòm. E pa devan nou dyab, se nou k gen dyab. Apre Bondye e nou k gen dyab. Gon ti tafyatè k vini pou sonde m kay manbo Janèt yeswa. Anlè m fè y pase. Ou fè y pase anlè? Oh! Konpè! M di an nou vole, m di an nou vole, pou sa nou gen nan lavi n nan van. Li pa dakò. Konpè, lèzòm fon rèv. M dòmi rèv on bagay, mon konpè. Sa w wè konpè? Ou te gen, ou te gen bòs ou. Lè mwen mwen anba. Mwen se mwen menm ki anba nan ravin nan. Wi, wi konpè. Mwen gon dyab ki vin sonde m. Manbo Janèt ki voye. Manbo, manbo Janèt ki do fè sa. Manbo Janèt. Ti kochon m nan fè pitit. Wi konpè. M ap fè ADN pou li pase m wè ou twò alèz ak ti kochon an. M ap fè ADN pou ti kochon an. Konpè pa ranse avè m konpè. Non m pa ranse avè w konpè. Men m wè alèz ak manman kochon anpil. Ti kabrit la nou poko al gade menm non. Fò n al gad kabrit la konpè. Fò n pase wè talè. Fò n al gad kabrit la. Wi. Men, ou pa gen zo. E sa m gen lakay mwen? E sa m gen lakay mwen? Ou bwè kleren an twòp. Ou bwè kleren an twòp. Ay, ki non m gen ka kite? An dous, wi. Nazon an. E nazon an sa, e sa fè m tou pa bwè anpil la. M pase mon konpè. Hein? Ala, bon m double. Bòkò Zago. M chofe pwen an, bòkò Zago. M pa vini. Ah, bon m di w, pa mete pè. Konpè, kote nèg la k te vin jwenn bòlèt la? Nèg la gen beze. Bon konpè, ke m mande w Bondye. Ke m mande w Bondye kote m ye a l ban m lajan. Mwen m pa ka, mwen m pa ka pa manje l depi l pa peye. Fò l vin peye. Lè, lè, lè pou. M pase konpè. Mwen, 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 la. Gen, Oh, mon konpè. Kote w jwenn vye kat pwen sa? Ya! M bay boul la, li genyen. Sa la, Non, ya, la, achte machin, achte kay. Bwase, l ap pran plezi avèk fanm ay. Bon, bwase. Nan otèl, l ap mache dòmi. Nan otèl. Yo di bon, l achte yon jipèt. L ap byen pase. L achte yon kay pou 3 milyon. Mon konpè, ok, kòman w pa gen nouvèl? Lavi pa bon mesye. Ah, omwen jodi a, m ap bwè pou kont mwen. Gad valè boutèy ki devan mwen. Christian pa menm bwè youn nan sèl vè sa yo. Bagay la fè m mal wi. E nèg la vle dòmi lakay mwen. Se lakay la l ap dòmi, li pa gen kote pou l dòmi. M mete l deyò. Bagay la di. E m pa konn kote l pral dòmi. Ouf! Sa m ta di l, on jou m pa ta kwaze avè l ankò mesye. Pou zanmi an ka kontinye. Ye, gadon bagay wi mesye. Kounye a m ap bwè pou kont mwen, pa gen moun ansanm avè m. Ouf, bagay la ban m tèt fè mal mesye. Monchè, monchè, e pa ti lajan non nèg. Monchè, mwen gen chans. Wi. Mezanmi. Mwen ap fè zoom gen boul la. Gen boul la tout bon. Kote w jwenn boul sa, monchè? Monchè, boul sa, kote w jwenn boul sa bon? On boul bon? Ah, nèg, on boul bon. Gad, gad lajan nou fè mèsi. Nou pa boule lajan, nou pa boule kòb, monchè. Oh. Ouf. Bagay sa ban m tèt fè mal, ban m tèt fè mal. Christian, Christian, Christian. Mon zanmi m pa janm bliye misye. Pa gen nouvèl li. Ou pa rekonèt li, kòman pa gen nouvèl li? M te sib li konpè, m te sib li. Ou te sib li? M ap ba w yon pwen pou m pa sib li konpè. Bòkò Zago, bòkò Zago. Men yo ti kabrit ou te mare nan jaden an. Men yo vòlè pran l wi. Woy! Konpè! Woy! Konpè, konpè, konpè. Ann ale konpè, ann ale! Konpè, kòd la yo kite. Mon konpè, mon konpè, mon konpè. Kòd la yo kite. Kòd la yo kite. Mon konpè, vini, mon konpè, vini, mon konpè. E lè m mare ti kabrit la, m di w mon konpè, e lè m mare, e lè m mare ti kabrit la, mon. Yo pa dekouraje sitou nou te deja wè nou. Wi, sa enpòtan paske nou konnen lè yon frè oubyen yon sè fenk konvèti, li fèb. Yo fèb. Fò n toujou pase ba yo vizit, pou n toujou ankouraje yo, si tantasyon, e toutfwa tantasyon an pa vini okoute wout yo. Egzakteman. Pou n toujou ankouraje yo, pou n pale avèk yo, pou yo pa dekouraje, pou yo ka toujou kenbe fèm, menm lè moman fè nwa a, yo ka toujou kenbe pa nan lafwa. Egzakteman. Ebyen wi se enpòtan, nou pral wè frè la, n ap priye ansanm avè l, n ap fè etid labib avè l detanzantan, pa vre frè Christian? Wi, se enpòtan, se enpòtan, nou dwe fè sa. Mesye frè Joe, oh, nou p ap janm. Mare ti kabrit la, mon konpè. Konpè. Mon konpè, yo pran ti kabrit la, mon konpè. Konpè. Mon konpè, pou m pa kriye ankò, mon konpè. Konpè. M pa kriye, mon konpè. Bòkò nou ye, konpè. E nou menm ki la, mon konpè. Konpè, n ap tchwe kòd la. Bon, mon konpè. N ap tchwe kòd la. Bon, vini. N ap tchwe kòd la, konpè. Oh, bòkò, genlè li pa konn se bòkò nou. Bon. Mwen m pral travay sou kòd la, mon konpè. N ap travay. Kote 7 zonbi yo t achte nan nò a? Yo la, mon konpè. Yo la. Yo la. N ap voye 3 nan al dèyè. Mon konpè, bon, ann ale. A mwen frekan. Vòlò sa ki fè. Gade sa Dayo fè m non, Jezi. Gade sa Dayo fè m. Kote m pral dòmi la menm, mesye? Kote m pral dòmi? M pa gen kay non pou mwen menm. Oh, Jezi. Seyè, pwoteje m non, Seyè, pandan nwit lan. M pa gen kote pou m dòmi, Seyè, tanpri souple fè m gras. Pwoteje m. Poutèt m aksepte Kris, Dayo mete m deyò lakay li, e m pa gen kote pou m dòmi. Seyè, pwoteje m non, Seyè. Pa bouje. Silans. Silans. Kiyès? M pa gen anyen non frè m pa gen anyen non. Pa gen anyen? M pa gen anyen non. M pa gen anyen non. M pa gen anyen non. Pa gen anyen. M pa gen anyen non. Fè m gras, m pa gen anyen frè pa m. Ban m pantalon sou a, ban m pantalon sou a. M pa gen anyen souple. Etire, etire. Fè m gras non. Fè m gras. M pa gen anyen, m pa gen lajan. Si m te gen m t ap ba w. Fè m gras non baz mwen. Sa m gen, fè m gras. Ti wa, m pa ka viv, w ap viv, w ap fè rasis. Oh Bondye, sa m pral fè mesye? Gade istwa. Bondye, sa m pral fè Letènèl? Oh my God. Seyè, poutèt m aksepte Kris, m kòmanse pran tribilasyon sa yo. Oh my God. Epa li gentan jou? Oh! Mezanmi! Kote vòlè sa te soti mesye? Vòlè a pran tout rad mwen, tout tenis mwen. Oh mezanmi! Oh! Li fè jou. Kilè li la Letènèl? Kwè li ka nan 4, 4, 5 è, 6 è. Adje! Mezanmi, mezanmi. Senyè, sove m non souple pa peche m. Mwen panse m se lè m rive pou m sòti wi, moun yo frè Jòb pral pase chèche m, sè Chèlin pral pase dèyè m, pou n priye ansanm pou n al chèche frè Christian, yon jenòm ke nou te priye pou li, m santi Lespri Bondye touche kè l, m santi l pap byen viv. Reyaksyon mesye sa te ba li a, li pap byen viv non, li pap byen viv paske l pale, li te di mesye a e mesye a ki tout li, mesye a se yon bòs li ye, mesye a e lakay mesye a l rete, fò m chèche wè l, kè m pa anpè, m ap tann mesye dam yo vin la. Pou mwen al wè frè Christian pou m jwenn kote li ye. Pou Bondye mete nou, moutre nou chemen pou n chache l pou nou jwenn frè a. Pou n priye avè l, pou n fè l kado Bib la, pou nou ede l kòman pou l priye. Wi, lè konsa, lè yo fèk konvèti konsa, yo fèb, se pou n chache yo. Wi, se ki la? Se frè Job. Oh, frè Job. Bonswa. Bondye beni w, sèvant, kòman w ye? Anfòm wi, frè m. Salut, wi. Nou pa tande menm non. Nou byen wi ak Jezi, chita non. Okontrè, m gentan fini la, se yon dènye touch m ap bay la, epi mwen la yon ti jan sal, ekskize wi. Mwen pran kòb ti fi an. Ah, pou m kapab, m ap tann sè Cherline kounye a, pou nou kapab ale wè kote frè Christian ye. N ap chache li pou Bondye fè n jwenn li jodi a. Wi, se trè byen, se Menm si nou chache tout kote, tout lakwen, tout rekwen, men fòk nou jwenn li. Paske kè m pa anpè. M fin priye pou li, m santi m pa byen. Depi Bondye devan, pa gen. Konpè, moun sa antrave, konpè. Mwen, konpè, mwen di w mwen menm touye. Moun sa gen pwoblèm, konpè. Nève, konpè. Mwen menm di w m ap touye. Nève, konpè, nève, konpè. Nève, konpè. Konpè, yo di konsa, kabrit gade vòlè mèt a jaden anvan l antre ladan. Mwen di w vòlè sa pa gade mèt a kay menm anvan l antre ladan. Li pa gade. Konpè, pran kat la, pran kat la, konpè, pran kat la. Bon! Bon, konpè, bon bagay. Kat sa yo, ou pou ta bat li, wi. An bat li. Bat kat la. Men kat la, konpè. Ay frekan, sa ay frekan. Konpè pou mare kabrit on kote, konpè. Pou vòlè pase, i vòlè, konpè. Eh, kabrit la gen diskisyon tout bagay. Ah, bon. I mal separe. Men, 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 vin travay. I mal separe. Oh, konpè. Moun nan deja mouri, konpè. An nou travay pou li. Li pinga, pinga. Pinga dèyè o. Li pinga, pinga. Pinga dèyè o. Ma pase yon chemen koupe yon piton a va pike wi. Ma bese ma wete. Ma rele yo bòkò zago gad sa nèg yo fè. Kote gason lakou bon tou bit pou mwen nan kay la. Di pinga, pinga. Di pinga dèyè o. Pinga, pinga. Pinga dèyè o. Pa gen anyen pou di papa. Depi Bondye devan, Bondye ap fè nou jwenn li kanmenm. Egzakteman. N ap priye avan nou deplase. N ap tann sè Chèline pou l vin la, epi nou pou nou priye ansanm pou Bondye montre nou direksyon pou nou jwenn frè a. Egzakteman. Se kè m pa fè. Depi lè m fin priye pou li a m pa alèz. M gentan fin abiye. Non, mwen renmen sa anpil paske nou sipoze chache nanm. Egzakteman. Nou pa ka kite, nou gentan jwenn li, fò nou kontinye. Nou la, fò n kontinye paske li fèk konvèti, li fèb, li poko gen matirite sifizaman. Egzakteman. N ap priye avè l, n ap montre l kòman pou priye, n ap fè l kado yon vi. Egzakteman. Bon, si n te konn priye, n ap jwenn li t ap menm pot manje pou li. Non, non, n ap gade tout sa nou ka fè pou li. O wi, bon Bondye ban nou direksyon pou nou jwenn kote l ye. Bon, travay evanjelizasyon sa n ap fè a, li pa piti ditou. Li difisil anpil. Li difisil. E ou konnen gen anpil pri devan Bondye, bon, moun ki nan pòt la. Wi, se kilès, silvouplè? Sè Sherline. Ah, ok. Sè Sherline, n ap tou ale wi. Bonswa la sè. Bondye beni nou. Anfòm. Oh, sèvant, kòman ou ye? Mwen trè byen, gras a Dye. Se ou nou t ap tann la wi, n ap tou ale tou wi pou nou. Wi, vwala ke n ap, se nou t ap tann nou pou nou kapab ale wè kote n ap jwenn frè Christian. Ou sonje jèn gason nou te priye pou li an sou plas la lè n t ap fè jèn evanjelizasyon an? E vwala. E Lespri Bondye tèlman touche m sa sou kè m, ou konprann, avan yè lè nou te t ap pale ansanm avè w, nou te di nou pral chache kote l ye pou nou ba l Bib la e fòk nou jwenn li. Y al ap chache l, pa konn ki bò l ye, men fòk nou jwenn li paske sa touche kè n. M santi l p ap byen viv. Li p ap byen viv paske jan mesye a te resevwa l sou plas la, li te di mesye a tout li, ya, mesye a te imilye l anpil. Li pa bon. Ebyen an nou priye, an nou priye, nou p ap rete paske lè la fè n defo, n ap priye pou n al chache kote nou jwenn. Eskize wi. Pè Salis n ap di mèsi Sentespri, pou n ap kontinye fè nan detay. D'où deviendra le secours, le secours nous vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu Tout-Puissant, Papa qui es dans les cieux, nous bénissons, nous t'exaltons, Seigneur, parce que tu es bon. Parce que digne de gloire, digne d'adoration, digne de remerciement, Seigneur Dieu. Donne ça au nom de Jésus, nous levons la tête, nous Seigneur Dieu. Donne ça au nom de Jésus, Seigneur, nous allons prendre la rue avec nous, accompagner nous. Pa kite nou sèl, Seigneur Dieu, pou montre nou direksyon, pou nou jwenn frè Christian, le jeune garçon ki te aksepte w kòm sovè e mèt li, Seigneur Dieu, ki aksepte Jezi Kris nan lavi li. Nou pa konnen kòman ki tribilasyon l ap pase, Seigneur. Nou pa konnen ki pwoblèm ke l ap andire, men nou santi sou kè nou, Lespri de Dieu kominike nou pou nou chache wè kote li ye, Seigneur. Avèk nou pa kite fè travay sa an ven. Direksyone nou, Seigneur Dieu, ban nou bòn direksyon, nou papa cheri, non. Ou se Bondye ayè, ojodwi, etènèlman. Ou pa janm chanje, konpasyon pa janm chanje, e nou kwè w ap fè sa pou nou, Seigneur, o non de Jezi. Papa, se yon chemen koupe. Papa Zago. Ale bòkò Zago, gad sa nèg yo fè wi. Piga, piga. Se pa, se pa, pase, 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 pase la, pase, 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 pase. Bon. E men gen pou l fè. M ka pale konpè? Ou mèt pale m di w. Hey! Kote gason lakou? E konpè, on jenn ti gason vòlò kabrit la. On jenn ti gason fè? On jenn ti gason konpè. Li pa wo, li pa gwo, jenn ti gason. Kote gason lakou? N ap travay pou li konpè. Kote kouto a? Rele gason lakou pou mwen, rele. Konpè. Pa pran kou, gòj an m sèk konpè. Avanse vit gason lakou, avanse. Ou pa janm met rad sou ou. Ou pa janm met rad sou ou. Mwen ye lakay. Bay kòk yo manje pou mwen, ou tande? Li se vre. Se vre yo fè yo voye wòch la. Konpè, kabrit la gentan manje. Kabrit, ki kabrit ki manje al pou mwen konpè? Mwen w ap mete dlo nan je mwen menm si m pa travay. Kabrit la manje. Mwen konpè fè bò. On se digne de gloire, digne d'adoration, digne de remerciement, Seigneur Dieu. Nous t'aimons ça au nom de Jésus, nous t'aimons Seigneur Dieu. Nous t'aimons ça au nom de Jésus, Seigneur, nous pas dans la rue avec nous, accompagnez-nous. Pa kite nou sèl, Seigneur Dieu, pou montre nou direksyon, pou nou jwenn frè Christian, le jeune garçon, ki te aksepte w kòm sovè e mèt li, Seigneur Dieu, ki aksepte Jésus-Christ nan lavi li. Nou pa konnen kòman ki tribilasyon l ap pase, Seigneur. Nou pa konnen ki pwoblèm ke l ap andire, men nou santi sou kè nou pou nou Bondye kominike nou pou nou chache wè kote li ye, Seigneur. Avèk nou pa kite fè travay sa an ven. Pou tan m aksepte Kris, gade mizè m mesye, m pa gen pèsonn nan tan Sendomeng. Se sèl zanmi Dario ke m gen isi, m pa gen pèsonn. M pa gen pèsonn, sèl Dario ke m gen kòm zanmi. Misye mete m deyò poutèt m aksepte Kris. Poutèt m aksepte Kris kòm sovè e mèt, misye chwazi mete m deyò. Depi aprè m pa janm manje. Depi lè m te fin bwè, m te bwè sèlvès avèk Dario a, m pa janm manje. Sèl gou sèvès la ki nan bouch mwen. Seyè, tanpri souple, si m aksepte w kòm sovè e mèt, m pa konn t ap pase mizè konsa non, tanpri souple fè m gras. Depi lòtrejou m pa janm manje. Vòlè pran rad mwen, vòlè pran tout sa m genyen, se nan lari m jwenn tout rad sa yo, Seyè. M sanble avèk yon moun fou. Yon moun k ap gade ap panse se yon moun fou m ye. M pa kapab ankò Seyè, delivre m non Seyè, delivre m non Seyè. Moun k ap sèvi w pa konn soti wont, fè m gras non Pè, tanpri souple papa, m soufri twòp. Va fè, ke l fèt jan nou kwè l la, o non de Jezi. Amèn. Ebyen, yon bon sòlda pa janm pèdi nan batay, avèk Jezi n ap avanse. Dat n ap mache la n pa janm jwenn frè. Sè Cherline, ou sonje gon plas piblik nou te jwenn sèvitè yo de a t ap bwè a? Mwen sonje l wi, an nou fè yon pase la pou nou wè si nou pap jwenn li. Egzakteman. M ta renmen fè yon pase la si nou pa ta jwenn frè Christian. E fòk nou jwenn li jodi a wi. O non de Jezi fòk nou jwenn li. Senyè, ban nou direksyon, wi, n ap pase tout kote n prale. Touche kè l non, ba l yon touche espesyal o non de Jezi, m kwè l. Paske nou santi Martine ap pase yo twò di, bagay yo amè, m santi l pa byen viv. Ti Lespri Bondye touche kè l, e fòk mwen jwenn li. Ou konprann, frè Jòb? Se misyon nou sou latè. Nou renmen. Bondye pran plezi nan ministè nou, en. E fòk nou kenbe la. Fòk nou toujou ret sou jenou nou pou n ap priye pou sa ki fèt. E, a, sa se yon reflè tou. Woy! Gad yon pise mesye! Kounye ou menm. Shit man. Si a santi nou. Senyè, on moun ap panse son moun pou m ye. M pa gen pèsòn, m pa gen espwa pèsòn. Gade nan ki nan ki mizè ke m ye mesye. Sa ki fèb. Wi, se sa, egzakteman, egzakteman. Se enpòtan. E, Bondye pa gen yon kote rele l li pa prezan, m panse kanmenm. Bondye ap fè nou jwenn frè a kanmenm. Egzakteman. Nou pap dekouraje. Non, nou pap dekouraje. Wè, dat n ap mache la, nou poko janm jwenn frè Christian. N ap pase tout kote k posib, fòk nou jwenn frè Christian jodi a menm. Ou konprann? Bon konpè fè bò. Nou pa travay pou sa non, m pa ka jete tout sa non. An nou met ba 500. Djab nan wòch, djab nan rivyè, djab nan lè. E m ap voye nou ay dèyè moun sa ki vòlò kabrit la. Kote zonbi yo konpè? Zonbi yo nan konnen pa janm pa la. Kòman pi gran rele? Gason lakou, gason lakou, e li menm ki zonbi la wi. Daniel. Konpè, kote bò, kote zonbi ti David? Zonbi ti David la, ban m rele zonbi ti David. Rele zonbi ti David. N ap voye l ay pran moun nan ki vòlò kabrit la. Zonbi ti David! Zonbi ti David! Zonbi ti David la m di w, vini, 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 vini. Ti David! Ti David! Vini la. Kabrit la, gon vòlè vòlè, m ap voye w ay pran vòlè a pou mwen. Ale! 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 Mesye! Mwen si m ta rive, si m ta, si m ta, ou kwè pè Zago, pase li toujou gen kabrit mare anba. Ou kwè li toujou gen kabrit mare anba. Pè Zago, ou kwè li mare kabrit anba. Pase lòt jou m fon kòb, m fon kòb ak ti kabrit lan. E m toujou konnen li gen kabrit mare anba. Li gen kabrit mare anba. Gade pou m wè. Kwè l ap bon pou mwen. Kwè si m al. Gade pou mwen. Men yo ka tann mwen tou wi. Yo ka pare tann mwen tou. Ha! Si, kwè pa gon vye kabrit anba ankò. Pase vye nèg sa yo, vye bòkò sal sa yo, pa janm pa gen kabrit mare anba. E kòb la te byen fè m byen wi. Ayayay. Men, kwè m ta, kwè m ta, kwè yo ta mare kabrit anba vre. Ey, mennen y ban mwen. Al chache y mennen y ban mwen. Vin vye granmoun o, m pa ka travay ankò. M di al chache y mennen y ban mwen. Ey, mennen y ban mwen. Vin vye granmoun. Konpè! Men zonbi a! Se ou ki te vòlè kabrit la? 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 Ou pa konnen se bòkò nou ye? Konpè, sa n ap fè avè l? Debatize l, konpè. Debatize l. Debatize l, konpè. Debatize l, konpè. Retire men w. Retire men w. M ap koupe men w wi. Kòman ou pral fè travay? Ti David, mete w la. Mèsi pou bon travay ou fè. Chita la. Chita la. Chita la. Ou pral travay. Ou pral travay, ou pral sekle. Ou pral woule kann. Ou pral woule kann. Konpè. Fò m mare l, konpè, fò m mare l. Nou poko. Ti David ap veye l. Nou poko zonbifye. Ou mèt kite l, Ti David ap veye l. Ti David! Ti David! Ti David! Hey! Konpè! Bon. Bon kou granmoun nan. Konpè, nou fè yon travay, konpè. Kounye a, konpè, nèg la nou te bay boul bòlèt la, konpè. Fò n ta fè yon bagay pou li wi. Li pa vin peye, konpè. Nou ta tou fè ekspedisyon an voye dèyè li, konpè. Non, nou poko ka fè sa, mon konpè. E, ban m wè. M sonje te gen yon ti dam, yon bèl ti fanm kreyòl, yon tete boubout, yon bèl ti nwa. Ay, fanm sa bon. Fò m al chèche l. M al dèyè fanm nan, m ap vin avè l, m ap vin montre l kay la. Ay, bay Christian bagay man radòt konsa. Man radòt Christian man, yo fin gen lajan, kounya la, m ap fè plan la pou m al peye yo, pou m al peye tout lòt moun ankò, m kraze bòlèt la, m fè kòb epi m fè kay. Ooh, byen pase nèt wi la. Gad kòman m pral byen viv ooh. Mèsi papa. Met kote m fè m pral fè yon lajan ankò. M vin fè yon premye, m pral peye bòkò a, epi sa ki bèl la, m pral repran ankò paske kay sa fò m genyen l. E sèl mwen ki pou gen kay sa. Ok. Ale. Non, nou poko ka fè sa, mon konpè. Ann tann pou n wè, mon konpè. Sòm jwe, konpè. Ann tann pou n wè, m di w, mon konpè. Sòm jwe, konpè. Mon konpè, m di w non. Se la, wi, se la, m nan sa. Kon lalin leve, se la, wi. Se la, wi, konpè Zago, se la, m nan sa. Kon lalin leve. Ay! Se la, wi. Se la, m nan sa. Di kon lalin leve, se la, wi. Se yon mirak li, konpè. Se la, wi, se la, m nan sa. Di kon lalin leve, se la, wi. Konpè Zago! Konpè Zago! M pa ka travay, konpè! Nèg la byen pran plezi, konpè. Mache nan otèl, woule machin, moute fanm! Pou m travay, konpè, m pa ka touche. Ann m di w al pa l ap vin peye, m kwè l ap peye. Ti David! An mwen Ti David dèyè wi. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann pran ti danse pou mwen. Mwen menm, mwen menm, tout detèminasyon m jodi a se pou m jwenn frè Christian. Yon jenòm wo, li nwa. Ann chache, chèche tout kote wi, sè Sherline. Gade nan tout kwen. Voye je nou toupatou pou nou ba ti ka antre kèk kote. Oh, moun ki la. Se pa li menm, sè Tania. Ann al, ann apwoche pi pre. Ann gade. On jenòm nwa wi. Li ka li menm vre wi. Non, moun sa son moun fou oh. Non frè Job, li pa fou. Yon moun nwa. Ou wè kòman moun nan chita tankou son moun k ap mande. Sòsyè, pa gen pèsòn. On moun ap panse son moun fou m ye. M pa gen moun pou m mande, m pa gen kay pou m al rete. Sèl zanmi m te gen an. Sa son moun fou. Ann nou apwoche pi pre, nou ka adrese moun nan. Nan, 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 oh, li menm wi, sè Tania. Non, moun sa, mwen moun sa son moun fou li ye. Mwen moun sa son moun fou li ye. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Oh, a pa ta fè m sa. Nou fin fè m aksepte Kris epi nou lage m konsa? Sè m mezanmi. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Bondye w fidèl. Tout glwa se pou ou, Seyè. Ou wè nan ki eta m ye, sè pa m? Pitit gason. Se nou ki koz, se nou ki koz. Sè pa m, Bondye beni nou. Monchè, ou wè nan ki eta m ye? Monchè, yon zanmi m genyen, nou genyen nan bòlèt. N ap byen pase. Medam yo vin fè m aksepte Kris. Depi lè m fin aksepte Kris la, mizè m ap pase. Pito m pa t fè sa, monchè. Non, pa dekouraje. Non, monchè, m ap chite. Non, pa chite. Non, non, m ap kite sa. Non. Se ou n ap chache menm, freo. E nou kontan paske Bondye fè nou rejwenn ou. E kòman ou ye menm? Kòman ou ye menm? Kòman ou santi w? Monchè, e tout moun ki wè m panse se moun fou. Poukisa? Paske se yon sèl kote m te gen pou m dòmi. M pa gen fanmi. Se yon sèl zanmi ke m te gen. Se Dario. Dario mete m deyò pou tèt m aksepte Kris. Sèvant lan di sa, mwen sanble ak yon moun fou. Li pa fou. Li pa fou. E li p ap janm fou. Piske l gen Jezi nan lavi l, li p ap fou. Tout glwa se pou ou, Seyè. Wi, nou remèsye non Bondye pou sa. E kòman nou ye? Frè m, kòman w fè la? Kòman w fè la? Eksplike m, kòman w fè la? Monchè, se depi lè m te aksepte Kris la. M panse Dario zanmi m nan pa t ap mete m deyò. Lè m rive li ban m kout pal. Sa ki pi mal nan istwa a, pandan ke m al dòmi nan bò yon plas, vòlè vini pran tout rad ke Oh Jezi papa! Ou wè rad ou wè m t aksepte Kris la? Mawon nwa te sou mwen, tenis mwen te pran. Vòlè pran tout. Sèlman avèk yon boksè ak chemizèt. Bondye mèsi, anyen mal pa rive se sèlman sa yo yo pran. Se sa, se sa, se Bon, antoulèka, se tribilasyon. De tout fason, ou genlè byen grangou wi, m pa vle achte yon ti manje pou ou. Non, m pa twò, m pa bezwen, m pa grangou, m pa grangou. Ah non, m pa fè sa. Ou wè achte manje nan restoran. M pa grangou. W ap pran restoran tou prè a. Pa pèdi tan non. Kounye a pou w tounen wi. M pa grangou, sè pa m pa bezwen okipe w. Cheri, pa enkyete w, gaz k ap tiye yo frè m. Non, m pa grangou. Relax, tande. Fè kè w kontan. E wè, ou p ap fou e ou p ap chòk. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Non. Menm si zanmi an fè sa, pa fatige. M pa grangou. Bondye ap pran nòt, tande frè m. Frè Christian, Bondye ap pran nòt. Ça va s'arranger, chéri, ça va s'arranger. Bondye ap pran nòt. Sa frè a fè w la, l ap peye sa kanmenm. Oh. Men èske w si Bondye ka retire m kote m ye a? Li kapab, Bondye pwisan. Ok. Ale. Ouh. Zanmi. Hey, ou alè ou kote non? Oh oh. Konbyen kòb? Èske li chè? 150 goud. Pase isit mwen, pase peye isit. Oh oh. Mèsi oh. Ehe, nan souverènte Bondye, Bondye fidèl, li gran, li gen pouvwa, li gen kapasite. Pa dekouraje frè. Ok? Nou pote yon bib pou ou. Se cheri nou pote bib pou ou, ok? Nou t ap panse ansanm avè w. Nou pote manje a pou ou. M pa manje sè pa m. Pa bezwen okipe w. M pa bezwen okipe w, m pa vle. M pa grangou. Mèsi, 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 mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Men, m ap kite l la kòm m te manje pita. E ma wè si m ka manje paske m te manje. Ok. Men nou pap ka kite nan lari a tou. Enben nou nan lari a mon bib nou. Nou pote yon bib pou ou. On bib? Sa m pa bib la? Pawòl Bondye. Pawòl Bondye ladan. Pa dekouraje. An sa se bib, bib Bondye. Men kisa m fè ak bib la? Pou li, pou li pawòl yo, pou tande pawòl yo, lè w li pawòl yo, y ap fè Bondye ap beni w pou sa. Ok? Epi tou banm di w, m ta renmen ou konn lapriyè, m ta renmen pou w priye, mande Bondye èd non. Lapriyè, lapriyè se pale ak Bondye, tande, pale ak Bondye se kòmsi w t ap pale avèk manman w, avèk papa w. Ou gon souplès, imilite w, ou desann devan Bondye. Pa kriye cheri, tande wi, lapriyè se pale avèk Bondye. E pale avèk Bondye. Kenbe sa nan men w freo, pou si w bezwen bwè yon dlo, pou si w swaf. E Bondye kapab kontinye fè wout avè w. Mèsi, mèsi, mèsi anpil frè pa m. Tout glwa pou Bondye. Mèsi anpil. Tout glwa pou Bondye. Wi, tande frè m. Tout kòb sa frè m. Tout pou mwen. Pa fatige w, pa fatige w, pa fatige w. Mèsi anpil. Wi. Depi lè m te gen nan bòlèt la, m manyen kòb sa. Tout bon. Depi lè m te gen nan bòlèt avèk. Depi frè a mete w deyò. Mete m deyò, menm yon goud pa m nan bòlèt la, nan kòb bòlèt la. Oh Bondye papa. Oh, sa vrèman tris. Men kanmenm frè m. E si m ta renmen priye, kisa pou m di? W ap di Bondye, tou wè, priyè la, jan m te di w la, se pale ak Bondye. Pale ak Bondye, se kòmsi w t ap pale avèk manman w, avèk papa w. Gon sajès ou itilize. Ou desann. Premye pwen sa pou w di, se pou w di Bondye mèsi. Men kòman w ap di, Seyè, mwen leve non w byen wo, ou fidèl, ou gran, ou diy. Ou leve non Bondye nan priyè la. Aprè sa, se mande Bondye padon pou tout sa w fè. Padon, mande Bondye padon pou peche w konnen w fè e sa w konnen w pa fè. Aprè padon an, epitou mande Bondye tout sa w bezwen. Di, Senyè, m bezwen, m bezwen mwayen. Senyè, m bezwen yon kay. Senyè, m bezwen yon machin. Tout sa w bezwen. Nan sa w ye a, di Bondye m vle pou w retire m nan sa m ye a, retire m nan lari a, Senyè, m vle sèvi w fidèlman. Senyè, m vle adore w. M vle yon vrè adoratè. M vle sèvi w tout bon. M vle fidèl avè w. Tande, se pale ak Bondye. Tout sa w anvi di Bondye, di Bondye. Epi tou, nou p ap lage w. Se pwomi ke nou p ap lage w. Ok? M espere ke nou pa lage w. Mwen se Sherline p ap lage w. Mwen, frè Job p ap lage w. Kote wè ekip la ap ogmante. M santi m gon fòs. Anpil. Bondye konn tout bagay. Depi lè sè yo rankontre avè m, yo di m konsa yo gon fò y ap chache. Egzat, nou te priye pou li sou plas. Sa vle di ou pran pou moun fou, frè pa m. Ou pran pou moun fou. M pa fou non, frè m. Se vòlè ki pran rad ki te sou mwen. M pa t gen kote pou m te dòmi. Bondye fidèl. Sa vle di se rad sa yo se nan lari a ke m jwenn yo. Sa vle di m pa gen kote pou m dòmi. Men sa m santi m gon fòs. M santi Bondye ka delivre m. Menm lè m ap soufri m ap pèsevere. Bondye ap retire w. E ou pral souri wi. Delivrans ou pa twò lwen frè m. Amèn. M santi nou ban m fòs. Egzakteman. M p ap lage w. M santi m gen fòs. Jiskobou n ap avè w. Tande frè m. Paske se travay nou, se djòb nou. Lè nou evanjelize yon moun, nou pa janm lage moun nan. Mèsi anpil. Fò nou toujou ba li. Se sa k fè n pot Bib la pou. Mesye oo. Sa w konnen k pase? On sèl menm ou pran? Non monchè. M gon kay. M wè la, m renmen l. Men, pou m gen kay sa a, fò m gen yon bèl grenn fanm avè m. Pa gen pwoblèm. Pawòl pa pou ou, frè m. Ban m fè yon ti chita. Imajine w pa t ko gen lajan, men yon bèl grenn fanm te renmen men n ap fè stil. Frè m, se pa se te boubout, se te kanpe. Bèl bagay menn. Ou konprann? Kounye a, m gen lajan, e m wè yon kay la m renmen. Men pou m gen kay sa, se avè l pou m ye, se li ki pou jwi kay la. Èske w konprann? Ya. Ebyen men non, touche non frè m. Men pa gen pwoblèm. Men monnen an mèt rete la? A, monnen an mèt rete. E kounye a la m prale, m pral dèyè fanm nan. Sa w wè? Men pa gen pwoblèm. En pa gen pwoblèm non frè m. Ok. M ale, m ap fè rapid paske fò m al dèyè fanm nan. Fè konnen, isi a se espesyal nou gen. Ah, ok. Bagay byen glase, fòk ou wè sa. Yo frape vre frè m. Men pa gen pwoblèm, m pral dèyè fanm nan, m pral vin montre lachitekti la, epi sa w tande a, m gen kay la, m gen fanm byen vire nèt frè m. Men pa gen pwoblèm non. Dakò, dakò. Pa gen danje. Atche mesye! Gade kòman lajan fin fè nèg yo fou. Nèg la fin gen lajan, li fou. Si m pa pran pòz se yon apèl m gen la, misye pa t ap kite m, pa t ap peye m pou l ale non. Chache. Se sa k fè m pot Bib la pou ou. Mèsi anpil. Toujou li li Bib la an kreyòl. Ou konprann? Li kreyòl. An kreyòl? An kreyòl, wi. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil. Manje wi, te ba w manje. Mèsi anpil. Nou p ap lage w. Mèsi. N ap toujou, nou pral achte rad pou ou. Toujou ede m priye, paske kèlkeswa tribilasyon m ap pase a, m ap kenbe. Pran kouraj. Fò m konnen Bondye konn leve moun. Bondye ap ba w kouraj an danje. Bondye konn leve moun an danje. Oh yes, egzakteman. Bondye konn leve moun an danje. Mezanmi, mèsi anpil. Bondye fidèl, tande. Non, non, pa fatige, pa fatige. Pale ak Bondye, tande. Se mande Bondye, di Bondye mèsi. Leve non Bondye byen wo. Apre sa, mande l padon. Apre sa, mande l tout sa w gen pou l. Mèsi anpil. Senyè, m vle adore w. Pa gen anyen. Sèlman pa lage m. Nou p ap janm, nou p ap janm. Dakò. M pral wè si m ka jwenn yon bout chanm, yon bout chanm kay. M pa konn si l ap sifi, m ap eseye wè sa m ka fè. Ok, ok. Men n ap pase wè w, tande. N ap toujou pase wè w ankò. Menm si li pa ta sifi, n ap fè tout sa k gen pou n fè. Dakò. N ap toujou pase wè w ankò. N ap pote rad pou ou, tande. N ap pote rad pou ou. Nou pa t konn si se konsa w te ye, frè. Dakò, mèsi. Bondye avè w, pitit gason. Mèsi. Ke gras Bondye akonpanye w. Pwochèn fwa, n ap fè, n ap pote rad pou ou, soulye pou ou. Dakò. Pou al legliz. Dakò, mèsi. Wi, pou al legliz. Mèsi. Pou ka pèsevere. Mèsi. Pou ka gen plis lafwa nan Bondye, ok? Dakò, dakò. E lè w priye Bondye, gen lafwa. Dakò. Senyè, si m mande w, m pral anfè monchè, sa fè m jwenn li. Senyè, m mande w tèl bagay e m o non de Jezi m ap jwenn li. Dakò, mèsi. Ok, cheri. Mèsi, dakò. Ok, pitit gason. Bondye beni nou. Amèn, frè m. Ooh, jan m grangou la mesye. Mèsi Jezi.